Bonjou, bonswa, nan lè ke jis nou pral gade ti videyo sa e kòman nou ye, kòman nou te pase semèn nan. Mwen espere ke ak Jezi nou anfòm e nou trè byen e mwen menm tou m anfòm, mwen trè byen. Mwen di yon gran mèsi avèk chak moun ki te chwazi pataje videyo m yo, ki te abòne e ki te ban m yon like. Mwen di yon gran mèsi pou sa. Jodi an, se te sè nou Nathalie ki retounen ak yon lòt videyo pou nou ankò. Jodi a, kisa m pote pou ou e ki sijè mwen pote pou ou? Jodi a, mwen vin di w, ou menm ki gen yon pwoblèm k ap ravaje w, ou pa wè si pou monte, si pou desann, yon sèl bagay mwen vin di w, pa enkyete w pou gwosè pwoblèm ki devan w lan, enkyete w pou gwosè Bondye ki anfas ou a. Dèfwa ou konn gen yon pwoblèm, ou chwazi esplike zanmi sekrè w la. Ou pa chwazi esplike Bondye l. Zanmi sekrè a p ap fè anyen pou ou, se nan lari l pral mete w pale w mal avèk lòt zanmi l genyen deyò a. Poukisa w pa chwazi esplike Bondye pwoblèm ou an e l a solisyone l pou ou? Poukisa e zanmi an w chwazi esplike l? Zanmi an se nan lari l pral mete w, li pa ka fè anyen pou ou, ou pa bezwen esplike l pwoblèm ou genyen an. Se sèl Bondye ou kapab esplike pwoblèm ou genyen an. Dèfwa w konn leve, ou konn ap di m pa gen anyen pou m fè non lakay la, kisa m pral manje? Men manje k pa gen lakay la pou manje jou sa l pa depan de ou menm, li depan de Letènèl. Sèlman fè Letènèl konfyans e l ap voye kòbo a lakay ou, w ap manje, w ap bwè, jou ou pa gen manje pou manje lakay la, w ap manje nòmal, fè l konfyans e pou l voye kòbo a lakay ou. Dèfwa w konn rete, ou konn ap di, mezanmi, ou kwè m ap reyalize rèv m gen pou m reyalize nan vi m nan? Rèv sa w bezwen reyalize nan vi w la, li depan de ou menm, li pa depan de ou, li depan de Letènèl. Sèlman fè Letènèl konfyans e l ap ede w reyalize rèv ou gen pou reyalize nan vi w la. Dèfwa nou menm antre kote nou pa ta dwe antre pou n chita. Nou fouye men nou kote nou pa ta dwe fouye men nou. Dèfwa Bondye li menm je l la l ap gade, li te ka gentan pase avè w deja wi. Kote pou pa t fouye men w ou fouye l, kote pou pa t antre chita ou chita. Li pa ka pase avè w konsa. Dèfwa nou fè bagay pwòp volonte tèt pa nou, nou pa fè bagay ki nan volonte Bondye, nou fè sa kè nou dezi a. E li menm nou fè. Sa k nan volonte nou. Dèfwa ènmi an li menm yon sèl bagay l ap tann kay pitit Bondye a. Sèlman li met zòrèy li alekout l ap tann kilè yon echèk e kilè yon rèl ap pete. Se sa sèlman li la l ap tann e l ap veye. Li p ap tann anyen. Ènmi an li menm, li ka machande nou. Li ka vire nou se vre. Men an verite li pa ka achte nou. Jamè, ènmi an pa ka achte nou. Bondye li menm, li se yon reparatè. Kèlkeswa jan moun nan ta ye a, l ap repare l nòmal. Menm si moun nan ta chire, li ta kraze, a kèlkeswa lè, kèlkeswa moman, Bondye toujou disponib pou nenpòt moun. Kèlkeswa jan w ye a, kèlkeswa sa ke w ta genyen an, Bondye toujou la pou l ede w ladan l. Malgre menm si w ta chire jan ke w ta dwe chire a, Bondye ap repare w nòmal jan ke ou menm ou ta vle ye a e ou ta dwe ye a. Bondye la pou l fè sa. Li pa janm refize moun. Sèlman fè sa l mande w fè a. Dèfwa ou konn rete, ou konn di, a, m santi m sèl. Ou pa sèl, paske ou gen yon moun ki gen kontwòl ou maten, midi, swa, paske ou gen yon moun k ap siveye w. Ou pa sèl. E Bondye k ap siveye w ki gen kontwòl ou a. Ou pa ka sèl. Jodi a, yon sèl bagay mwen vin di nou. Sispann enkyete w pou gwòsè pwoblèm ki anfas ou a, enkyete w pou gwòsè Bondye ou genyen devan w lan. M kwè a chak moun ki pral gade videyo sa e ki pral tande videyo sa, y ap jwenn yon grenn bagay kanmenm ladan l. Jodi a, se te sè nou Nathalie ki te pote konsèy sa pou nou. M kwè ke n ap tande l avèk swen e n ap jwenn yon grenn bagay kanmenm pou n al reflechi. Sispann goumen avèk pwoblèm ki anfas ou a. Sispann esplike zanmi pwoblèm ou genyen an. Esplike Bondye pwoblèm ki anfas ou a. Paske zanmi an pa ka fè anyen pou ou. Se sèl Bondye ki ka retire w nan sa w ye a. Zanmi an p ap ka fè anyen pou ou. Se te sè Nathalie ki te pote konsèy sa a pou ou jodi a. Pa enkyete w pou gwosè pwoblèm ki anfas ou a. Enkyete w pou gwosè Bondye ke jis ou genyen. M kwè ke n ap rewè nan yon lòt ti videyo ankò. Babay, a la pwochèn.